w ap vin manyen mouda m. Mari m sòti, mari m fè w konfyans, se ou k ap vyole konfyans li. Cheri chita, silvouplè. Ou ka fè yon ti chita m pale avè w? Ok, pa gen pwoblèm, m ap tande w. Mari w se zanmi m li ye, pa vre? Wi, mari m se bon zanmi w. Se paske l fè m konfyans ki fè l ka vini avè m. Ya. Wi, misye zanmi m li ye vrèman, men bon zanmi m, m p ap ba w manti, bon zanmi m. E misye kwè nan mwen, m kwè nan misye. Men pa bliye, ou konnen se lòm mwen ye, men. Kòman sa? Kòman se lòm ou ye a? Kite m di w cheri. Ou pa remake m gen 3 jou depi m la, w ap fè manje, menm manje m pa manje? M wè sa. M pa konn sa w gen, sa ka rive w ap panse a madanm ou. Non, men si mari w chwazi sòti, l kite m la. Paske w se bon zanmi l. Paske se bon zanmi l. Men si toutfwa m avè w, se ou k ap ban m manje, dayè m pa rekonèt moun bò isi a yo m rekonèt. Men si toutfwa w ap ban m manje, ou wè m pa manje, m panse gon seri de bagay ou te ka fè. Ou pa menm eseye poze m kesyon pou w mande m sa k pase Joel, epa w pa manje m ba w manje, sa k pase men èske w gen pwoblèm avè m oubyen kisa k pa fè w byen? Ou pa di m anyen men m panse kesyon sa yo te ka poze m yo. Non, se mari m ki zanmi w. Mwen menm mwen pa zanmi w, just li kite m la ansanm avè w. M gen dwa pou m ba w tout bagay, men sof mwen menm m pa ka separe m avè w. Men si m gen yon pwoblèm pandan m la, e sou kont ou, sou responsab ou. Wi, m konprann. Men si w wè m pa manje, li enpòtan pou w poze m kesyon, pou w di m sa k pase. Paske w wè m mal alèz. Depi semèn pase a m vin kote m menm misye mande m prete patat m jere misye, misye pa janm rive sou mwen menn sak pi mal la misye pa mande kòb m genyen menn se 500 goud la m genyen m prete misye menn ou konprann sa m ta aprè ti kòb m genyen patnè m pa menm gen kòb menm menn sèl sa m genyen m prete nèg la menn oh oh m pral rive sou misye lakay li la m pral tcheke misye, misye banm kòb mwen wi se pa sa misye te di menn misye byen bay fanm kòb menn m tcheke kòb mwen m jere nèg la pou nèg la pran kounye a nèg la pa janm di mwen m pral tcheke misye lakay li a papa balans mwen menm. Ah e sak fè mwen bese a, e sak fè wap manyen mouda m nan. Se pa sèlman kounya wap fè sa men si wap swiv mwen byen depi avan yè men depi w ta de rad wap met nan kay la so ki vrèman boulvèse m men fason wap benyen men e gason m ye e si se lòm mwen ye tou men yon seri bagay map remake jan wap fè men m pap ba w manti m panike anpil. Ebyen m pa gen anyen pou m di w, m ap just rele mari m pou m pote l plent pou ou. Ah cheri, mari kisa, ban m di w. Joel se patnè m li ye paske l fè m konfyans ki fè l rele m la. Men kounya si w pral rele l pou w pral di l yon seri de bagay. Ou cheri, poukisa w ap rele mari w la menn? Ou pa ou fè m konfyans li voye m vin la, m la ansanm avè w menn si w bagay pase nou pa ka trete sa an nou de menn. Non fò m rele mari m paske ou vyole konfyans mari m. M pa vyole konfyans li. Wi ou fè sa fò m rele mari m. Pito m vole pou m vyole konfyans pa m paske se paske se mwen l fè konfyans. Si bon se la non banm di w tande cheri tande e pa tout bagay ou oblije boulvèse bagay yo gen dyalòg ladan l tande m menn so m pap ba w manti depi avan yè lè m fin la menn m pa konn si se paske m gen lontan m pa wè w la tou menn depi avan yè m vin la kòmsi fason m te kite w la e pa konsa m wè w vin pi bèl fason yon lòt fason w vin ye kounya se yon lòt look bagay so e gason m ye mwen menm e flannè m ye tou. Non. Ok, an pasan de sa cheri, sa pap deranje w si m fè yon ti chita pi pre w? Ok. Cheri, sa k pase menm? Mari w la se vre men m la ansanm avè w. Si yon moun vin la, l ap konnen mwen k mari w. Kisa w panse menm? Gon seri de bagay nou te ka jere an nou de menm, san mari w pa konnen, sa w panse? M pa kwè sa posib. Poukisa w di pa posib? Paske pa posib, mwen renmen mari m e ou se zanmi mari m. Non men tande cheri, m pap janm di w pa toujou renmen mari w. Mari w ap toujou pou ou. Men pandan mari w pa la, mwen menm e kòmsi se mwen ki te mari w. Konprann si w konprann. Sa n ap jere a l ap rete antre nou de. Imedyatman mari w vini, m toujou zanmi l, m toujou zanmi w. Men pandan mari w pa la, kay pou mwen, fanm pou mwen, tout bagay pou mwen nèt sa w panse? Hein? Poukisa? Cheri, tande byen, pa gon moun ki pafè vre men. Mari w pandan l ap fè yon semèn travay deyò, ou pa konn kisa l ap fè. M pa di li pral fè yon lòt fi sou ou non, men ou pa janm konn kisa l ap fè menm. Sa w panse? Hein, si m ka jere bagay yo. Cheri, pa fè sa ma chérie. Ou ta renmen sa rete an sekrè? M pa kwè si yon moun konnen l, se pa met ba ou nan lari. Menaje! Gade nèg la se patnè m li ye, si l fè m konfyans m pa ta janm bezwen lòt moun konnen, sa w panse? Hein? ok? Sa w panse menn? Ou pa santi la fè yon ti jan fè cho menn? Ann antre nan chanm nan non, ann al kouche sou kabann nan fè yon ti tan menn. Sa w panse menn? Ah, m pa t anyen nan kay la. M jis vin pran ti van la. E ou menm? Mwen menm tou wi, mwen pa poze anyen nan kay la, m soti mache. M vin la. Doudou, sa k ap fèt cheri? Way Doudou, sa k ap fèt cheri? Sa k ap fèt cheri? Sa k rele? Tout bagay poze? Wi. Chaje. E pwoblèm sa m gen avè w la, ou pa janm pa nan feyton ou menm. Oh cheri, e ou menm chak moun nan mizik la. Chak moun renmen ou menm. Pase pou l pa bon sou mwen, l pito itilize yon lòt bagay. Ou konnen. An pasan menm, yè, sa k te genyen ki fè w pa t ka ret tann mwen la lè m t ap pale a Marie a? An! Demwazèl sa? Ma, e pa pou anyen non. So, m sonje yon fwa m te nan kot avèk yon kouzin li epi kouzin li, li ban m yon kalòt. E rezon sa k fè m pa t rete a. Oh oh, kalòt menm? Wi. E wè Nayou, m pran yon tas kafe an men pou m bwè avè l kanmenm. Wap vin la? Wi. Wi, m te sonje w anpil wi cheri. Ni mwen tou, m pa sonje w. Chaje. Ou gen pou wè menm manje w poko manje non. Kòm si w te konnen. Ah, fin gad feyton an. Ou jis pèdi nan yon bagay epi pandansetan menm ou poko menm chache bagay pou met nan vant ou menm. E ou menm tou, lè w al nan mizik ou manje. Ok, ann kite bagay sa, sa w regle menm? Mwen al chouchou. Tout bagay poze? Se sa w te manke m. Chaje, bagay ou bèl vre mesye. Oh! Ah, ou konnen madanm ou pa janm pa bèl. Chaje, tèt chaje ti wòb sa fè w byen anpil wi cheri. Se vre? Mèsi. Chaje, tèt chaje. Wouyy, ebyen banm fon ti distrèm avèw la, menm ke map pale w wi, mwen santimantal, fòn fèl. Mwen wè wi. M ka poze w kesyon? Wi. Ou se zanmi m? Wi, zanmi m. Ou si de sa? Wi. Sabi, ou si de sa? Wi. Ok. Kijan w ka ede m egzekite manzè? Pa fè l, pa fè l. Petèt sa yon ti bizou. Chaje, chaje, mesye. Ok, ti doudou, anfèt, konnen sa fè lontan nou pa wè nou pa yon mizik. Paske y ap bay pwoblèm. Ou bay mizik tout tan ou ye, madanm ou menm. M ap jere cheri, m ap jere, fòk nou degaje nou, seri, seri bagay. M ap jere, ou konnen m pa ka bliye w cheri. Se pou mwen ou ye. Tèt chaje. Pa fasil menm non. Ah e pa zanmi m ou ye, sa w gen la ok. Ban m di w, m gen tout plan yo, m ap di w kijan n ap fè pou n egzekite manzè. Ok, men sa w rive lè pou m. Ah, m poze. Se sa sèlman ki manke. Sa cheri, m renmen Tèlman manke m, se sa fè m di jodi an, m pa gen randevou studio wi men eseye m wi, konnen madanm mwen priyorite m. Tout bagay, se pase ap pase madanm mwen pou m bat li jere. Si m pa jere w, ou al jwenn yon lòt. E mwen menm m pa vle pèdi. Ah ouais, se vrè mwen jwenn yon lòt. Ou sur sa? Non, m pa konn pou ou menm. Ah non cheri, m pa bezwen enkyete w. Pa bezwen enkyete w. Sèl ou mwen wè, franchman, m wè yon lòt bagay m pral fè. M pral mete de zye m, epi m ap mete yon lòt zye atifisyèl dekwa pou l ka wè sèl ou menm. Ou pa panse sa pi efikas? M ap kontan wi oh. Ki mirak ou pa bwè jodi a la? Cheri! Mwen pa nan si m di w bagay ou pap kwè m. Ti m nan, m ta renmen tande. Sa w wè di m la? Jodi a fè m 3 jou m pa bwè. Ah! Tèt chaje! Men kounye a si m di w sa la w ap fache? M ap di w sa, pa bezwen enkyete w, m ap di w sa. Ok, anfèt, men an palan cheri, ou ta fè yon efò menm kanmenm. Monchè, ou konnen mwa desanm nou ye. Tèlman fè frèt. Ou pa ka chofe dlo? Sa pa t vin nan lide m cheri. Ah, sa pa t vin nan lide w? Depi w jwenn feyton e sa sèlman w ap regle wi. Ou pa bezwen konn anyen kounye a gade. Bon, e plis feyton an, fò w pa benyen, pa fredi a non. Feyton an ap fè sa. Non, m pa sou sa non cheri, pa le fèt ke m te pase anba ti mesye yo t ap distrè m. M enjoy mwen, se plis love la m te anvi ba ou. Sa pa trè nesesè, ou pa bezwen enkyete w. Ok? Sa m renmen lè madanm mwen ap souri. Waw! Jezi! Depi m genyen l m santi m beni. Vrèman? Ou konnen m pap ba w manti. Mwen renmen di vrèman cheri. Ok, m konn sa. Sa w di m nan yon gwo bagay li ye. Oh, sa pa anyen, pa zanmi m ou ye. Antouka, m ap gade kòman m ka jere sa. Wi, ok, baz. Dakò. Men sa n ap fè la ankò? Men nou prale, n ap kraze ba. Jere ba yo mwen. Men ok, pa gen pwoblèm non. Dakò, cheri. M ap ba w non. Ok, cheri. Dakò. Bon! M sot pale a zanmi an la, jan m wè misye gentan ban m repons lan la, c'est sûr ke m ap bon sou misye kanmenm. Men annatandan m ap tann misye vini a kòlèg li a, m ap gade si m ka konvenk kòlèg li a tou. Depi m konvenk li, m konvenk kòlèg li a, m fè kòb la monchè. Wi m ap tann misye, m ap tann nèg yo. Bon, bannann sa poko bon menn. Zanmi an vin la, m ta ba l manje sa menn. Wè l vin la se yon sovè l ye pou mwen. Si e pa Bondye k voye l, se Jezi k voye l. Pase l vin regle bagay mwen la pou m pati. M pa kite peyi sa. Aye, latè ap fini avè m si m rete nan peyi sa mesye. Bon, m ap kite peyi a kanmenm, kòm misye vin la m pral chache wè ansanm avèk li la nan lakou a, m fon chita pale avè l. Bon, pou m konnen kòman l ap antann ansanm avèk mwen. Konbyen kòb m ap bezwen, ki papye m ap bezwen pou fè bay paspò a mwen la tou epi bay viza la ta pou fè m jwenn li la m ta pati. Pase se yon dosye m te pale de li, men Bondye tande vwa mwen, li voye vye malere a mwen la. Se pou m di Bondye mèsi pou sa l fè mwen la. E m kontan anpil. M kontan anpil m pral chache wè avè l la, m fè yon ti pale ansanm avèk li. Chè, kòm ou vin la, se yon sovè menn. M gen yon bon zanmi m ki rele JP. M pral chache w a misye menn, m ta mennen misye ba ou la menn. Ebyen, fè sa rapid non. Paske nou pa gen anpil tan n ap fè isit non. Ebyen, m ap jere sa. Ebyen, ou pral regle sa kounya la? Bon, m pral regle sa. Ebyen, ok, m ap tann ou la wi. Ebyen, ok. Ebyen, dakò.